E sa se vilaj ki kote tout Ayisyen t ap viv. E nan Nassau, Bahamas, se kote ke tout Ayisyen t ap viv nan Nassau, Bahamas, kote ke vilaj sa yè apremidi apati de 4 è, yo mete dife sou vilaj la. E yo mete dife nan vilaj sa, e nou kwè ke popilasyon an ap soufri, yo tout deyò. Yo tout deyò, yo pa gen kote pou yo dòmi, yo pa gen kote pou yo rete. Men aktyèlman la, nou mande avèk popilasyon ayisyèn nan len sipòte lòt. N ap mande kominote entènasyonal la, e fò l ta fè yon jan pou popilasyon ayisyèn nan, paske Bahamas fè konnen ke yo pa dwe Ayisyen anyen. Piske yo pa dwe Ayisyen anyen, e se sa k fè ke yè apremidi, yo vini, social service ak gouvènman an, mete dife. Kounye a, tout afè moun yo, frijidè, recho, e tout bagay moun yo boule nèt an jeneral la, moun yo pye atè, yo pa gen rad. Nou rele.